Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl la yon lòt fwa ankò. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou ou, pou mwen moutre ou kijan ou kapab fè yon bon ji pòmdetè byen gou. Si ou bezwen gwosi, ou di mwen si w ap fè spò, ou se gason e ou ta renmen gwosi rapid, ou di mwen si ou se gason tou w ap viv pou kò w, ou pa vrèman gen moun ki pou fè manje pou ou, men mwen vin moutre w kòman ou kapab fè yon bon ji kole pòmdetè ki ap kenbe w pandan tout jounen an. Alò rete branche, m pral moutre nou engredyan yo. Jan ke m te di nou an, sa se engredyan pou nou fè yon bon ji pòmdetè. Pou fè bon ji pòmdetè la, kisa w ap bezwen? W ap bezwen pòmdetè la, w ap bezwen kawòt, w ap bezwen yon grenn fig, w ap bezwen jenjanm, kanèl, w ap bezwen yon ti sèl, w ap bezwen sik, w ap bezwen glas e w ap bezwen lèt la tou. E an menm tan tou w ap bezwen yon blender, blender a ou konnen se pou ou blende tout bagay. Alò rete branche, nou pral dekale pòmdetè lan ansanm avèk kawòt lan pou nou mete l bouyi. N ap rankontre talè. Kounye an jan nou wè an, mwen fin kale pòmdetè mwen, mwen lave li, m fin kale kawòt mwen, mwen kale jenjanm mwen e mwen mete kanèl. Kounye an la, nou wè nan dlo an, nou wè pòmdetè la, nou wè kanèl la, nou wè jenjanm lan e nou wè kawòt la ki pral bouyi. N ap mete yon pense sèl ladan. Wè? N ap mete yon pense sèl. Nou p ap mete l pou l anpil sèl pou l sale. N ap mete yon ti sèl tou piti. Kounye a la nou fin met sèl nou, nou pral mete li sou dife, rete branche. Ok, kounye a la, tout bagay nou fin bouyi, nou genyen pòmdetè la ke m te gentan rache li ansanm avèk kawòt lan, la mwen genyen fig, e la mwen genyen glas, mwen gen yon ti sèl la, mwen genyen sik, mwen gen lèt. Kounye a la, nou pral blende li e m pral montre nou rezilta a. Ok, jan w ap gade a la, mwen mete tout bagay. Mwen mete pòmdetè la, mwen mete kawòt la, mwen mete glas, mwen mete lèt an poud, mwen mete sik, e mwen mete glas, yon ti kras glas anlè l ankò. So, kounye a m pral blende l pou nou kapab wè kisa li ap ba nou. Ok, jan n ap gade a la, ji a fin prè. Nou wè jan ji nou byen kole. Ti mesye yo, nou kapab bwè ji sa si nou ap fè spò, ou di mwens, medam yo tou, si nou bezwen gwosi, nou kapab bwè ji sa. Se ji pòmdetè melanje avèk kawòt, melanje avèk fig. Men an pasan, mwen ap di nou konsa ke lè nou fin bouyi pòmdetè la ansanm avèk kawòt la, piga nou mete li tou cho. Jis kite l repoze pou yon 30 oubyen yon 35 minit pou l ka vini frèt. Apre sa, nou ap kapab blende li. Alò, se tout sa m te pote pou nou nan videyo a. Si nou renmen l, pa ezite ban mwen yon like, abòne sou chanèl la e pataje l. Bizou, randevou pou yon pwochen videyo. Swag.